sou do m. Lè yo t ap pèsekite m lan, se paske gouvènman an te konnen mwen t ap prepare yon rapò sou kesyon zam k ap rantre nan peyi a. Kòman zam rantre nan peyi Dayiti? Anpil moun toujou kanpe pou yo di se entèl entèl ki ba yon grenn zam, de grenn zam, epoutan gen anpil zam nan peyi a. Gen anpil ankèt ki fèt, yo pase akote. Jodi a n ap di ke nou gen anpil done nan men nou. Se vre nou te fè yon premye rapò franchiz. Nou te di atansyon, an 2018, tout jounalis ki sonje la yo, nou te di yo atansyon, nan kesyon franchiz la, n ap pran anpil kou nan peyi a. Yo pa t tande. Menm jan yo pa t tande lè kesyon paspò. Lè m t ap di yo vòlè kòb paspò. Yo pa t tande. Menm jan yo pa t tande lè kesyon Petro Caribe. Ebyen m ap di nou, sou kesyon zam lan, lè nou wè kesyon legliz episkopal la, yo te dekouvri 2 konntenè. Ebyen 2 konntenè sa yo, se 2 dènye konntenè. Se anviwon 29 konntenè ki rantre avèk zam. 2022, 2021, anviwon 29. E 2018 a 2022, se plis d'une centaine de konntenè ki rantre. Jodi a mwen gen done sou tout konntenè sa yo ki rantre avèk zam, ki rantre atravè finans, atravè ladwàn e konplisite gouvènman an ki te deside depi 2018 fè zam antre, ame katye popilè yo pou yo te ka kanpe kont manifestasyon yo. Jodi a, yo konnen m te gen dokiman yo m t ap chèche. E dokiman sa yo, li pa nesesè se mwen k kontinye ankèt la. N ap pase yo bay komisyon jistis e verite pou moun ka konn verite nan peyi sa. Paske lè nèg vin isi ap fè fo ankèt, ap ekri, yo pa al kote pwoblèm nan ye. E gen anpil moun ki konnen se lòm dosye m ye, lè m manyen yon dosye, m prale jiskobou. E se poutèt sa yo te refize m pale. Yo konnen si yo te lage akizasyon sou do m, lè m t ap vin avèk rapò a, yo t ap diskredite l. Jodi a, mwen gen tout done yo la. E m bay sètèn otorite yo. E m ap remèt yo a komisyon verite a pou yo ka konnen kòman, depi 2018, gouvènman an te mete yon sikwi atravè franchiz pou ke li fè zam rantre. Sou legliz episkopal, yo fè 29 konntenè rantre. M gen tout 29 yo. Mwen genyen lè yo antre. E si yo te gade byen, yo t ap wè tout lèt de demann a ong sa a, tout lèt yo fèt menm lè. Se paske se yon konplo l te ye nan Leta. E tout konntenè sa yo rantre, olye yo di yo pote manje, se zam yo pote. Paske gouvènman an te deside ame katye popilè yo. Men vrè ankèt la. Sa a, mwen panse ke l ap itil peyi a. E mwen menm, m ap disponib pou m bay tout dokiman yo, jan m kòmanse bay yo avèk otorite yo. Paske jodi a, fò nou konn verite a. Se pa ti rapò voye anlè, akize pa si, akize pa la. Se yon sistèm ki te sou pye, ke gouvènman an te mete. E menm gouvènman sa a, li mete yon sistèm nan laprès pou atake opozan, pou choute sou moun, pou voye monte, pandan ke se li k ap fè l a lentèryè de finans. Poze kesyon, poukisa lè ankèt legliz episkopal la t ap fèt, nou gen moun anndan finans ki te sove? Yo pa janm poze kesyon. Yo pa janm rele moun nan. Alò ke dokiman yo la. Poze kesyon, poukisa dokiman yo make menm dat, yo pa janm verifye si w anndan finans, yo bay tout konntenè yo. Poze kesyon, poze bon kesyon mesye. Epi n ap jwenn rezilta yo. Paske la a n ap atake nan kesyon. Dezyèm choz ke m te vin pale, nou vin pale tou pou Latibonit. Pa bliye ke mwen te di, mwen te di yon bagay, ke gen yon plan de sekirite ke nou te bay. Men, yo gen moun ki okipe l, gen moun ki kòmanse gade l. Pa gen pwoblèm. Men jodi a, m ap di yon bagay. M ap di chèf polis la, m ap di gouvènman an, m ap di lapolis, se vre, gen anpil efò ki kòmanse fèt. Men gen de kote, tankou Latibonit, popilasyon an pare. Lapolis la pare. E mwen m t ap tann ke m soti anba pwosesis jidisyè sa a pou m pale, pou m di lapolis, pou m di chèf polis la, gouvènman an, voye 5 blende, bon blende nan Latibonit. Epi popilasyon an a lapolis ap fè rès la. Voye yo, n ap fè rès la. N ap bay lapolis manje, y ap fè lojistik avè l, e n ap fè rès la. N ap delivre depatman sa a e n ap vini pi pwès. Depi lè bagay sa a kòmanse, yo pa janm ba yon bon blende nan Latibonit. Alò ke yo bezwen blende yo pou ke vrèman yo ka delivre depatman an. N ap di chèf polis la, nou konnen li gen anpil kote pou l ale, li gen anpil kote pou l voye polisye, men Latibonit la, an nou ba yon egzanp avè l, an n bay materyèl sa yo, e Latibonit la ap vini do aprè pou delivre Lwès la. M te bezwen bay pawòl sa yo, paske jodi a, apre sa ki fin pase a, pawòl mwen, li lib lè m fin sot devan lajistis pou m kontribye jodi a, a fè menm konba m t ap mennen an, non sèlman konba o nivo envestigasyon, men konba tou o nivo de met men pou nou kraze tout gang kriminèl, anpil moun ki pa vle kraze, anpil laboratwa pa t vle konn verite a. M ta swete komisyon verite a fè travay li e pandansetan chèf polis la li bay minimòm materyèl sa a a lapolis Latibonit pou nou menm nou fè rès travay la. Mèsi anpil.